Byenvini sou Koze an Sante. Poukisa lè yon moun leve le maten, ou teste alèn ou, wè bouch ou gen movèz odè? Se sa syantifik yo rele alitoz la. Sa konn rive w deja, lè w leve nan maten, ou wè bouch ou gen move sant. Ann gade ansanm sa k pase. Ebyen zanmi m, m kapab di w se yon bagay ou jwenn li tout kote. Tout moun lè yo leve gen ti dezòd ki fèt nan bouch yo, ki fè li pa rete menm jan ou te al dòmi an. Kidonk, avan menm ou ta tante blame bouch ou, ann gade kisa k pase ansanm. Youn nan bagay pou konnen, gen anpil bagay ki kapab fè sa, e sa kapab amelyore. Premye moun ki responsab sa, se ou menm menm. Wi, se sa. Nan bouch ou, gen sa yo rele saliv la. Likid ki nan bouch lan nou renmen bwè lè youn ap jere lòt nan relasyon amourez la. Saliv la la tou pou anpeche vye mikwòb anvayi bouch la. Anplis tou, li pèmèt manje a vin pi pat pou li ka glise nan lestomak ou. Kidonk, lè bakteri sa yo pwodui kèk sibstans ki rete nan bouch la, lè sa a li ba ou sa yo rele movèz alèn nan. Menm jan avè w, lè w ap dòmi, gland ki pwodui saliv yo, yo repoze tou. Sa vle di, gland yo, yo dòmi. Kidonk, lè pa gen saliv nan moman sa a pou netwaye bouch la, de fason otomatik, yo toujou di, lè chat pa la, rat bay kalinda. Mikwòb sa yo anvayi anndan bouch ou epi lè w baye odè bouch sa li vle manke w dega. Kisa ki lakoz sa menm? Fòk nou raple w tou se pa tout moun ki konsa lè yo leve nan maten pou gen sa yo rele alitoz la. Yon moun ki ap respire nan bouch li kapab agrave sitiyasyon l. Lè bouch yon moun pa mouye ase, li kapab ba li sa yo tou. Gen lòt rezon ankò tankou moun k ap fimen ak bwè kleren san kontwòl. Bagay sa yo kapab rann bouch moun nan li sèch. Gen kèk medikaman tou lè w ap pran yo kapab fè w konsa. Tankou tou nou ta di lè yon moun ap vyeyi. Kidonk, pa gen nesesite pou pran sa yo rele movèz alèn nan pèsonèl. Kisa ou kapab fè pou ede w jere sa? N ap di w an pasan, toujou evite rapwoche pou pa pale nan figi yon moun lè w pa konsyan si odè bouch ou li dezagreyab. Toujou pran abitid pou teste sant bouch ou lè w leve. Pou fè sa, ou bezwen baye nan men w. Anplis tou, bwè yon vè dlo chak maten lè w leve. Menm jan an tou, lè w pral dòmi ou bezwen fè sa tou. Men tou li enpòtan pou pran distans ou ak kèk pwodui tankou lay, zonyon, kafe, fwomaj, chou, twòp bagay ki sikre e anplis piman ki ka fè bouch ou kapab gen move sant sitou lè ou pral dòmi. Ou bezwen tou pou bwose dan ou lè maten ak lè swa avan w al kouche. Sa kapab tou pèmèt ou jere sitiyasyon an. Men malgre sa tou, si tout sa ou fè yo sa pa ta soulaje pwoblèm ke ou gen nan bouch ou a, menm jan nou toujou di l, se se yon opòtinite pou kapab al wè yon pwofesyonèl sante ki pou kapab ede w jere sa. Pa bliye sa, menm sa ki fè mikala w nan bouch ou an, ki fè bouch ou gen movèz odè la, Pa bliye, dèfwa l tou, li kapab di w ke ou gen yon enfeksyon. Li kapab tradui tou ou gen sa yo rele yon kansè e li kapab tradui ou gen yon pwoblèm nan fwa. Kidonk, li enpòtan pou al wè yon pwofesyonèl sante pou kapab fè swivi sou sa yo. Mèsi pou atansyon w ak ekout ou. Si w gen kesyon, pa ezite poze nou. Merci beaucoup.